Ti kòb ke nou genyen an, nou resevwa byen si nan men frè n ak sè n ki aletranje, nou pa kapab fè anyen avèk li paske tout bagay trè chè nan peyi Dayiti. Donk nou nan yon lòt fòm desklavaj. E nou genyen yon ansanm de bouwo k ap toupizi nou. Jodi a nou pa ka manifeste jan nou vle. Jan nou vle nou pa ka manifeste. Enben, kijan w rele sa? M pa konn kijan nou kapab rele sa nou menm. Donk, esklavaj modèn nan nou ladann la. E nou gon lòt bagay ki pi di toujou. Yon baryè, yon kòd ki pi di ki nan sèvo nou. E se li tou ki pi di a. Paske omwen nou te ka goumen. Menm si jodi a Ayisyen lach. Nou lach anpil. Jodi a nou lach paske nou genyen yon moun, yon gwoup de moun ki enpoze nou yon ansanm de choz. Nou pa kapab fè anyen, nou oblije aksepte. Jodi a yon manifestasyon pa kapab fèt vrèman a Pòtoprens. Patikilyèman Pòtoprens. Yon manifestasyon pa ka byen fèt Kap Ayisyen. Yon manifestasyon pa ka byen fèt a yon sèten degre nan Gonayiv. Yon manifestasyon pa ka byen fèt a Senmak. Sela ve dire ke nou t ap pale de François Duvalier, enben jodi a nou gen yon mesye ki rele Ariel ki anpeche nou manifeste. Ou kapab remake ke nou, majorite moun ki te alatèt manifestasyon yo nan sètèn zòn nan peyi a, y ap arete yo. Sa vle di ke istwa de manifeste a, sa pa antre nan kalandriye Ariel e konsò. Kijan sa rele? Nou pa ka manifeste, men ou pa ka mache tou. Ou pa ka soti nan yon andwa ou al nan yon lòt andwa. Nou pa kapab. Enben, kijan sa rele? Sa se yon lòt fòm desklavaj. Nou pa ka manje. Se kòmsi se yon timoun ke y ap pini nou ye. Se yon timoun ke y ap pini. Paran nou ap pini nou. E granpapa nou tou ap pini nou. E se granpapa nou ki pase lòd a paran nou men kijan pou l sèvi avèk nou. Nou wè de kisa m vle pale. E nou pa kapab leve kanpe. Paske leve kanpe nou an, se kòmsi l p ap itil nou anyen menm si nou ta leve kanpe. Tèlman genyen diferan eleman, yonn pa ka antann yo ak lòt ki nan sosyete a e ki te kapab leve kanpe wi, men vyolan an pa kapab akòde. Paske nou chak nou gen yon revandikasyon diferant. Nou chak ap batay pou yon bagay diferan. Nou pa batay pou peyi. E se pou peyi pou nou ta dwe batay. Si nou bezwen libe libè, se pou peyi pou nou batay. Men nou pa batay pou peyi. Nou batay pou mesye Jan, yon ansyen malandren, pou mesye Jak, yon ansyen malandren, pou mesye Y, yon ansyen malandren, pou mesye X, yon ansyen malandren, pou mesye Z, yon nouvo malandren. Se kòmsi ou wè ke se yon peyi, gen anpil moun ki diskite peyi sa se yon peyi moun pa ta sipoze viv ladan l. Pou ki rezon? Moun pou ki ta nan peyi sa, ce sont des traîtres, ce sont les imbéciles, ce sont les malpouwont, ce sont les sanzave, ce sont des corrompus pou ki viv nan peyi a. Men depi ou byen, ou ranje kò w byen, ou vle pou tout bagay fèt dans l'ordre, ou pa kapab ret ladan l. Efektivman, m fè konsta a tou. Nou pa kapab ret. Moun ki entèlijan, moun ki konsyansye, moun ki onèt kapab viv nan peyi sa, paske se ou menm ki pral pwoblèm nan. Mwen menm, m sibi bagay sa yo deja, nan anpil gwoup ke m ladan yo. Se pa gwoup bagay vye bagay telefòn non. M sezi wè gon malandren k ap pale fò sou yon gwoup m ladann wi. Epi yon bann lòt nèg ki te konn sèvi avè l. Wè nèg yo, kòmsi w santi nan sa nèg yo ap ekri, w santi gon sèten respè pou malandren sansal, vagabon fini an. Epi m gentan idantifye tout nèg sa yo tou, tout nèg ki te avè l yo, ke mwen konsidere kòm de vagabon menm jan avèk li. Ou wè nèg sa yo, se fout m ap di yo. Wi. E fout la avèk tout lòt bagay ou konnen yo, lè w ap joure moun. M pa t ap nan pale anpil avèk moun konsa. Kòm se ti manje yo konn ap ba w ti manje. Bon, gen moun tou ki konpòte tèt yo an visye. Menm lè yon nèg te konn ba w bagay, dèfwa li ba ou, men omwen fò w ka di nèg la, sa a, monchè, la a, se te malandren w te ye. Gen yon konpòtman w te genyen, se konpòtman ti sousou ke w te genyen. Fò w ka di sa. Alò, se twòp sa a nou gen, nou gen twòp eleman diferan nan nou ki fè ke nou pa kapab fè yon mouvman vrèman vre. Alò, se baryè ki gen nan tèt nou an ki anpeche nou ini nou. Se sa a. E pa baryè ki nan pye, ki nan vant lan non, baryè ki nan tèt nou an. Se paske nou chak nou gen yon bagay diferan nan tèt nou. Nou chak sibi yon edikasyon diferan. Vyolon yo pa akòde, se sa m di nou. W ap wè gen nèg la a, se bò kot yon sansal, yon ansyen sansal li ye, li kanpe. Pandan l nan manifestasyon, bò kote yon ansyen sansal li kanpe. Pandan nèg la nan manifestasyon, w ap wè l ap pale, l ap voye monte pou yon ansyen vòlè. Pandan nèg la nan manifestasyon an, l ap pale pou yon ansyen kowonpi. Se sa l vin regle. Li vin pale pou kowonpi a, pou yo pa pouswiv kowonpi a. Oubyen pou yo lage sansal la. Oubyen pou l ka blanchi malandren an. Se pou sa gen manifestasyon. Se sa k fè jodi a fòk nou fè yon diferans. Èske sa nou bezwen? Èske se yon ti mouvman nou bezwen oubyen se yon revolisyon? Èske se chanje sistèm nan de fason definitiv oubyen chanje, yon chanjman sipèfisyèl ke nou bezwen? N a di nou kisa nou vle. Èske se yon chanjman total, kapital, yon chanjman definitif nou bezwen oubyen yon chanjman sipèfisyèl nou bezwen? Paske jodi a la a, nou kapab wè tout moun bèbè, tout bouch koud. Tout bouch koud jodi a. Èske bouch, bon, lè m di koud la, li andwa, li andwa koud, li pa ka pale, men se manje l genyen, wi. Konsa tou, l andwa koud menm, yo koud li menm. Nan vrè sans mo a, yo koud li menm. Èske se konsa li ye? Menm lè n ap pale de, n a pral fè manifestasyon, n a pral leve kanpe, n ap òganize nou, men, gen yon seri de kanpe ki se kanpe kanpe nèt yo ye. Gen yon seri de kanpe se kanpe nèt yo ye. M wè sa deja. Kanpe kanpe nèt paske yo ba w yon bagay. Ou gen yon bagay nan men w. Anpil kanpe m wè se kanpe nèt yo ye. Men, si ou vle gon chanjman, ou vle fè yon mouvman total, mouvman total pa gen kanpe ladan l. E se sa k fè m vin doute d'un ensemble de nèg. M gen dout anpil. E sa nou menm o nivo de Radio Wave n ap pwone a, sa nou vle a, ou konnen li lwen pou l fèt? Lè m ap gade konpòteman nou. Paske gen yon bann nèg ki nan lari a, nèg ki nan tèt mouvman, se yon bann abolotcho ye. Bon, kòman w vle pou yon nèg ki te konn ap manje li te konn ap lanbe men ni. Tèlman l te konn gen manje nan men l, li bay tout fanmi n manje. Li bay yon gwoup nèg manje. Jodi a, kòman fè w ka konprann? Epi bon, m poko fini toujou. Nèg la, l ap jwe plizyè jwèt an menm tan. Li di w li la, gen kote l di w li pa la. Kòman w ta vle pou yon nèg ki te chèf yon bann bagay mal pase devan l li pa janm di anyen? Oubyen l nan tout bagay mal yo, epi jodi a pou w ap rele l lidè, pou se li pou ki kanpe devan ap di ann avanse? Kòman w ka konprann pou yon gwoup de moun nan yon manifestasyon ap blanchi yon sansal, yon malandren? Kòman w ka konprann pou yon gwoup de moun nan yon manifestasyon ap rele viv entèl, entèl la se yon malandren wi. Kòm kisa w vle pou ki fèt de bon nan peyi sa a? Tout tan ou pa kapab gen yon disèneman, tout tan ou pa ka gen yon depasman de swa e ke ou rekonèt nèg sa yo se fini pou yo, pa gen anyen k ap fèt. Pa gen revolisyon vre. E si pa gen revolisyon, pa gen moun ki fè revolisyon tou. Si pa gen revolisyon, pa ka gen revolisyonè. Si pa gen revolisyon, pa ka gen revolisyonè. Mwen menm, nan sa ke m konprann, Ayiti fè yon sèl revolisyon. C'est la révolution de 1804. Apre sa, tout lòt yo, rele yo refòm pito. Rele yo refòm pito. Alò, si w konprann definisyon chak mo sa yo, wi, w ap rele l refòm. Men depi ou toujou rete nan griyen dan, nan pale anpil, nan fè djòlè, pale anpil, rablabla, w ap toujou rele yo, pa gen revolisyon. Ka toujou gen revolisyon finansyè. Ka toujou gen lòt revolisyon, ou ba yo yon kalifikatif, men revolisyon, sa nou konnen an, pa gen yon sèl la ki te gen. Se baryè sa, baryè nan tèt la. Baryè nan tèt la, se li menm ki anpeche nou avanse la, ki anpeche nou antann nou. Paske baryè nan tèt la, li fòme apati de edikasyon ke yo ba nou. Alò, se movèz edikasyon ke yo ba nou an. Nou chak, nou te nan yon lekòl, e yon lekòl ki pa yon lekòl ayisyèn, nou konn sa trè byen. Se pa lekòl ayisyèn li ye, ebyen yo fòme nou konsa. Jan nou toujou di l la, depi yon lòt peyi malandren bezwen kraze yon peyi, yon lòt peyi, ebyen se nan edikasyon n li rantre. Ki moun ki edike nou? Ce sont les Français, les Canadiens. Qui étaient les Français? Nos colonisateurs. Qui étaient les Canadiens? Les mêmes personnes k ap kolonize lòt pèp. Ebyen, kijan w pral fè pou konprann ke sa y ap vin pote ba nou an, li t ap bon pou nou? Yo pase pa yon lòt chemen. Yon chemen ke yo menm, yo pale de lanfè e poutan se yo k lanfè a. Yo pase pa legliz. Ki se yon lòt chemen menm ki ofri oubyen ki bay kolonizasyon an, ki bay soumisyon an, ki bay lesklavaj la, legliz. Jodi a, si nou vle avanse, menm jan yon bann lòt peyi bezwen fè l, nou gen anpil bagay pou nou fè. Pami bagay pou nou fè yo, gen yon bann legliz pou nou di yo halte la, met kò nou yon kote, kite peyi nou. Relijyon. Fòk mwen di w, mwen menm m pa asosye a pyès gwoup. Kit se lekòl, kit se relijyon, kit se, m pa gen pi, m pa, bon, si w wè m nan yon gwoup, konn se chache m ap chache. M ap chache enfòmasyon. M pa asosye a pyès, m pa kole sere a, m kole sere avèk kèk nèg m konnen ki se nèg pa m. kèk moun ki gen menm panse avèk mwen, menm refleksyon avè m. M pa asosye a lekòl. Okontrè, gon bann vye bagay m te aprann lekòl, m retire yo nan tèt mwen. Ou konnen, se paske ou pa moun ki fè w pa ka deklare bagay sa yo. Oubyen tou senpleman, ou se dyab menm jan avèk yo. Paske, mwen toujou di nou sa, leklektism sa a nou te etidye an reto, se nan kouran panse sa ke m ye. Mwen tankou se yon abèy k ap bitine flè yo. M chèche sa k bon, sa k pa bon, m retire yo sou mwen. Gen anpil bagay ke m aprann. Ayisyen, gen anpil bagay fòk ou pa mete yo nan tèt ou ankò. Retire yo nan tèt ou. Men nou tèlman asosye, n ap mouri konsa. N ap rete nan tout salopriti ke nou ye a. N ap mouri konsa. Paske nou pa gen kouraj. Nou, èske nou reflechi sou sitiyasyon peyi a, sou sitiyasyon nou menm ankò? Èske nou reflechi sou sa? Gon bann baryè ki otou de nou menm. Se lekòl ki ba nou yo tou. Paske gen de bagay lekòl foure nan tèt nou. Paske tou senpleman, nou pa gen yon lekòl ayisyèn. Nou pè aji. Gon bann bagay tou, vye bagay, se legliz ki mete yo nan tèt nou tou. Fòk nou konsyan de sa. Fòk nou ka fè distenksyon sa a. Ebyen, nou pa di lekòl, legliz pa bon non. E pa sa nou di non. Malandren k ap tande m. E pa sa nou di. Men gon bann bagay, fòk nou retire yo tou. Dayè, yon ti egzanp tou piti, kalite bagay nou aprann nan istwa, se verite yo ye? Hein? M ap repete ankò yon fwa pou nou, chak jou nou tande Dessalines est mort au Pont Rouge, e pa nou tou kenbe l konsa. Nou tou kenbe l nan listwa. Men verite a, se Dessalines est mort étouffé dans le salon de Pétion. Nou konn sa! Men, nou akwoche ak listwa. Nou pa konn kote nou soti, nou pa konn verite ki sa, ki moun nou ye, nou pa konn ki moun nou ye. Nou pa konn ki moun nou ye. Okontrè, pèp ayisyen ta dwe pèp ki pi entelijan, ki pi pwogrese nan mond lan. E poutan, nou pi mal, nou pami lè pi mal nan mond sa a. Nou pami lè pi mal. Nou gen yon gwo baryè nan tèt nou. Fò nou retire, kraze baryè sa a. Fò nou kraze l! Kraze l! Baryè sa a ki konstitye pa sa yo ba nou nan edikasyon nou. Nou pè. M ap gade yon repòtaj sou yon chèn televizyon. Y ap montre w, ou konn sa yo montre w? Yon seri de ti Ris yo fè ap fè mouvman, men avèk zam jwèt wi. 11, 12, 13, 14 an, ou fè ap fè de mouvman nan nèj la, lòt ap kouri dèyè lòt, lòt la kache zam ni nan men l, epi ou konn sa yo di yo? Yo di, yo menm ankò yo di wi, fòk yo travay pou peyi yo. Y ap travay pou peyi yo. E yo fyè de sa y ap fè. Manman yo, paran yo akonpanye yo menm. Timoun 15, 12, 12, 13, 9 an, 10 an wi. Depi la a, yo aprann yo pou yo renmen peyi yo. Konnen ou pral di m sa a pa bon paske se lakay pou ti. Non monchè! Ou wè menm la ankò, menm nan ide ou, ide ou gentan fose. W ap betize, ou gentan montre m ou bò kot moun. Non! Nou menm, timoun nan, depi l fèt, ide l se pati. Paske nou pa montre pitit nou renmen kote nou, kote yo fèt la, renmen peyi yo. Nou pa montre yo sa. Travay sa yo, depi nou pa janm fè yo, Ayiti ap toujou ap kriye. Zansèt nou yo ap toujou kriye pou yo regrèt travay yo te fè pou yo te ba nou tè sa a. Jodi a, nou repouse yo. Jodi a, nou livre tè sa a bay letranje. Listwa ap di, ap, ap, alò, istwa menm ap repwoche nou. Se premye pèp, petèt, yo pral di, sou latè, ki kite teritwa l, ki livre l bay yon lòt pèp, ki li menm, ki vin anrichi l avèk tout byen ki sou tè sa a. Tout sa yo, montre timoun nan goumen, montre timoun nan pou l renmen peyi l, montre timoun nan manye zam, menm si se zam jwèt, pou l eksprime l sou zafè peyi l, se yon bon bagay ke l ye. Jodi a, si yo te aprann nou sa, nou pa t ap kite peyi a, nou pa t ap livre peyi a, paske nou pa t janm renmen peyi nou. Ti liv sa a ap rele Civisme, Civic lan. Nou pa. Nou li l, nou etidye l, men nou pa fè pratik la.